sa vin fini. Mwen m pale pou moun non, tout moun fè wote yo. Men mizik sa e mizik fantom li ye moun pa chante l. Depi sèl mesaj m voye la. Depi l chante l l ap peye fantom pou li. We got something coming up real soon, May 9th, Ann fini sa with the greats. Ann fini mizik sa. Non, e pa mizik la. Ann fini pa. Se sèl pati sa. M pa pase lèd, sa e mizik mwen. E mizik mwen. E pa mizik moun. Se mizik fantom. Bon m ka deside pou moun pa chante l. Stay tuned. Se pa, m pa nan lèd non. M pa pale anpil avèk moun non. Pa chante mizik mwen. Si pa gon lòt Fantom, fantom nan men se yon lòt pwoblèm. Fò w mwen bay tou, talè w ap bay. Wè sa m di a m min ni, manzè pa gen dwa chante mizik mwen. Mizik sa dezòmè l pa gen dwa chante l. Sa e mizik fantom. Moun pa chante l. L ap chante pa l. Sa lòt moun ekri pou li but sa, sa e mizik pa fantom. Moun pa chante l. Kote l ap viv? M pa mande w si l travay. Moun pa chante sa. Paske si l chante l, m ap fè l peye l jan l vle peye l la. Kwè m. Ann ale. Ale maestro. Fantom pa nan kanaval nou ye non. Ou mèt kite l, ou mèt kite l cheri. Richard pral rele m. Telefòn mwen pa sone talè la. Kanpe mwen silvouplè. Kanpe mwen maestro. Yo pral rele m wi. Ok, tout moun k ap pale, m ap di nou poukisa m di l pa dwe chante l. E pa li ki ekri l, e pa mizik li, e mizik mwen. Talè maestro cheri. Sa e mizik mwen. M pa gen dwa sa? Bon si m pa gen dwa sa ke m tiye m. Si se mizik moun m te chante m t ap fizye m. Maestro kite m relax, relax, relax. Sa e mizik mwen. Talè m ap pale mesye, lanmèd. Sa m pral fè a la eske m dòmi? Èske n konprann lè m gen eben dwa dotè pa egziste mesye. Maestro, maestro, kounye a kite m pale non mesye. Moun yo poze m kesyon fò m reponn yo, sa n ap fè m la? Eben dwa dotè pa egziste mesye. Mizik mwen e pou mwen li ye m pa gen dwa pa defann yon moun pa chante l. Men sa m son masisi mesye. Bon mizik mwen pou mwen m pa ka defann yon moun pa chante l. M pa vle manzè chante mizik mwen ankò. Mizik pou ki pa konprann mwen. Dezòmè m pa vle l chante l. Epi m fin nan sa m di a wi, nan tout sans wi. Tout moun ki fache sa e nan koko manman nou. But mwen m pa vle manzè chante l. Gyèt manman l. Jwe mizik mwen mwen. E konsa misye ye wi Didi. Ou mèt al avèk laptop la. Ou fè tout travay. Non, ou pa oblije. Menm si ou pa gen tan, ou pral la. Mete l sou li pou l te retire l nan twou kote l te sal la wi. M te sal tou wi, but m vin pwòp. Mete l sou li pou m te retire l nan twou pase l te sipliye. Bon m pa bezwen moun chante avè m. M gen foli moun m fè. Gade, m fè moun rele moun. Moun pa fè m rele fantom. Mizik sa dezòmè, m bani l pou manzè pa chante l. Tout sa k kontan, tout sa pa kontan, sa e nan koko manman nou mesye. Paske sa e mizik mwen, dwa dotè, legalman, m ka fè manzè peye m pou li. E m fini. Krèk koko. Shout out to Nèg Danse a. Love you, danse ak chans ou. Mwa, mwa, mwa. M ap konn si. Hey, no, chill M ap konn si Ayiti kounya. Chill out, chill out. M ap konn si Ayiti kounya. Pa gen dwa dotè. Paske sa e mwen k mèt li. That's a dance part. Kounya si n ap di m pou m bay. Mesye, pa fè m sa. Nou konn sa m pa vle nou fè m konprann? Afè m se afè m. M pa dèyè afè moun. Se afè m. Ou janm tande m chante mizik moun? Moun pa chante mizik mwen. Nenpòt moun featuring avè w, si m pa vle w chante mizik mwen, ou pa ka chante paske m pa ba w ekri. M ekri, m ba w chante. M ba w chante. M ekri, m ba w chante. E lè m te wè w te trè sal, trè rapyay. M mete w sou moun pa ranse. Dezòmè, m pa plonmen non moun. Moun pa chante mizik pou ki ou pa konprann mwen an. E depi w chante l, m ap fè w peye m. Kounye a m vin mechan. M ap fè w peye m. Kwè m.